Bonswa, bonswa tout moun, se avoka Orlandi Joseph Randolph epi byen vit m vle pale avèk ou menm ki genyen kat rezidans ou Ozetazini epi ou kalifye pou sitwayen men ou pa vle sitwayen. Gen anpil nou nou ki konsa. Aswè a m vle ba w rezon ke li reyèlman enpòtan si ke ou kalifye pou vin sitwayen nan tan sa pou ke ou aplike kalifikasyon epi ou fil aplikasyon pou ke ou ka vin sitwayen de Ozetazini. Nimewo 1, pwoteksyon de depòtasyon. Si ke ou se yon sitwayen de Ozetazini, se sa sèlman ki ka garanti ke yo pap depòte w nan lè sa. Si ke ou gen kat rezidans ou, yo toujou ka depòte w si ke ou fè yon krim Ozetazini. Lè ke w al renouvle kat rezidans ou, si ke yo te mal ba ou kat rezidans la, yo ka pran nan men w epi yo pa renouvle l. Nan tout règ ke Trump ap mete yo, li ka fè renouvle kat rezidans difisil pou ou. Men si ke ou kitan yon sitwayen Ozetazini, ou pap gen pwoblèm sa, paske ou pa bezwen renouvle sitwayènte ou. Kou sitwayen ou sitwayen nèt. So, nimewo 1 rezon se pwoteje tèt pa w. Si w sitwayen, w ap pwoteje tèt ou. Nimewo 2, si w se sitwayen, ou gen dwa pou vote nan eleksyon an. Si ke ou pa renmen administrasyon sa a, ak kat rezidans ou, ou pa ka fè anyen de sa. Men si ke ou se yon sitwayen, ou ka vote, ou ka vote moun ke ou vle dirije w. Nimewo 3, si ke ou se sitwayen, li pa sèlman benefis pou ou menm, men li benefis pou fanmi w. Pou egzanp, si ke ou sitwayen, ou ka fil pou frè w avèk sè w. Ou pa kapab si se kat rezidans sèlman ke ou genyen. Epi, si ke ou sitwayen, gen plizyè aplikasyon, lè w fil li, li bwale pi vit. Pou egzanp, si ke ou marye epi ou fil pou yon moun, si ke ou sitwayen, repons aplikasyon sa ap vin jwenn ou pli vit ke si ke ou te genyen kat rezidans sèlman. So, se yon gwo benefis pou fanmi w si ke ou sitwayen. Nimewo 4, si ke ou se sitwayen de Ozetazini, ou kalifye pou gen paspò de Ozetazini. Lè ke ou gen yon paspò de Ozetazini, ou lib pou vwayaje prèske kenenpòt kote ou vle ale, paske pifò peyi aksepte paspò de Ozetazini. Sa se youn. Plis, lè ke ou gen paspò de Ozetazini ou sitwayen, lè ke ou sòti de Ozetazini, ou pa bezwen ap gade lè pou wè ki lè ou pou re-rantre back, pou pa pèdi kat rezidans ou. Ou ka rete deyò pou kenenpòt lè, epi ou re-rantre a kenenpòt lè. Ou fè 1 an, 2 zan, 3 zan deyò, pa gen pwoblèm, ou toujou sitwayen de Ozetazini. Nimewo 5, si ke ou sitwayen, gen anpil travay de gouvènman ke ou ka jwenn ke rezève pou sèl sitwayen de Ozetazini. So, lè ke ou sitwayen, ou gen plis chwa pou ki kalite travay ke ou ka fè. Sa vle di, anpil nan travay sa yo tou, ou ka fè plis kòb ladan yo paske se bon travay gouvènman ki gen asirans, sekirite, etc. So, l ap bon pou pòch ou tou, si ke ou se yon sitwayen de Ozetazini. E nimewo 6, dènye rezon ke m ap ba w pou ke ou vin sitwayen de Ozetazini, se benefis federal. Si ke ou se sitwayen, gen anpil benefis federal ke ou ka jwenn. Pou egzanp, sosyal, Social Security, yo rele sa, ou ka jwenn li, li mèt ou pa rete Ozetazini, ou still ap jwenn kòb sosyal ou. Yon lòt benefis se Medicare, sa se yon asirans de sante ke ou ka jwenn lè ke ou nan laj de granmoun. Menm elèv ka jwenn benefis paske gen sa yo rele federal grant, sa se kòb pou timoun al lekòl, men se si sèlman timoun sa, li se sitwayen, li ka jwenn grant sa yo, li ka jwenn kòb sa pou peye lekòl pou li. So sa se yon bon e yon gwo benefis li ye tou. Ok, tout moun, sa se rezon pa m yo pou ke ou vin yon sitwayen de Ozetazini. Si ke ou gen kat rezidans ou pou 5 an, oswa ou gen 3 zan anba maryaj de yon sitwayen. and then ou ka kalifye pou vin sitwayen, fè l, fè l jodi a, li reyèlman enpòtan, especially anba administrasyon Trump, k ap fè tout règ de depòtasyon sa, ou vle pwoteje tèt ou. Si ke ou kalifye anba 5 an, ou ka voye aplikasyon an 4 an 9 mwa, ou voye aplikasyon an ale. Oswa si ke ou kalifye anba 3 an, ou ka voye aplikasyon ale 2 an 9 mwa. Pou le moman, pwosès aplikasyon an ap pran anviwon de 6 a 12 mwa, epi ou ka voye aplikasyon an nan mèl ou ou ka fil aplikasyon an nan liy. So, USCIS, Imigrasyon de Ozetazini, fè l reyèlman fasil pou ke ou fil aplikasyon sitwayènte w la. Si ke ou pa konnen si ou kalifye pou fil pou sitwayènte w paske ou te fè yon krim ou yo te arete w ou kenenpòt rezon, rele biwo a oswa rele yon avoka pou yo ka ede w avèk sa. Epi, si ke ou panse ke w ap gen pwoblèm pou etidye pou tès yo, sa se pa yon pwoblèm. Nan semèn k ap vini an, m ap fè yon videyo avèk tout kesyon yo, tou le 100 kesyon yo an anglè e an kreyòl pou ke ou ka etidye, pou ke ou ka gen pli gwo chans pou ke ou pase tès sa. Ankò yon fwa, se avoka Orlandi Joseph Adolphe, epi si ou pa sitwayen, sa w ap tann? Come on, sa w ap tann? Pase yon bòn nwit. Ciao.